Sou plan syantifik, Almanak Boyo a se yon kalandriye solè ki konsève ansanm kalkil astwolojik ak matematik yo. Men sou plan sivilizasyonèl, se kalandriye orijinal ayisyen an. Se yon almanak ki mete limyè sou modèl panse ayisyen an, fason li viv lavi l, kwayans espirityèl li ak mannyè pèp la evolye nan listwa l. Nou retwouve aspè sivilizasyonèl sa a nan non almanak la, nan nomanklati mwa yo ak nan dat enpòtan yo, tankou 27 jou memorab ak 4 jou madichon yo. Nan memwa endijèn yo ki se premye abitan espas tè sa a, almanak la pote non Boyo. E pou gwosè enpak revolisyon ayisyen an nan listwa mond lan, nou konsidere ane endepandans lan kòm ane 1, puiske se te nesans yon nouvo mond ki pote libète pou tout moun. Lide pwopoze yon almanak orijinal ayisyen, li vini pou de rezon. Yon bò nan remiz an kesyon nou menm, eritye ap fè sou eritaj kolonyal la ki pa kòlte ak paradigm nou, ki pa reflete dinamik kiltirèl pèp ayisyen an e ki pa fè bonè listwa nou. Yon lòt bò, devlopman almanak Boyo a vini nan sousi nou genyen pou nou mete an valè pwòp sivilizasyon nou ki kadre ak valè ansestral nou, pakou istorik pèp ayisyen an ki prezève idantite n de jenerasyon an jenerasyon. Jan Marcus Garvey di l, yon pèp ki bliye listwa l e ki inyore kilti l, se yon pyebwa san rasin. Pou pyebwa ayisyen an fleri, li bezwen konekte avèk rasin li. Alò, nomanklati mwa yo fèt nan menm lojik valorize sivilizasyon ayisyen an epi retrase pakou istorik pèp ayisyen an. Egzèsis la se idantifye, nan chak mwa, ki evènman istorik, ki manifestasyon kiltirèl, ki fenomèn sezonik, ki enèji espirityèl ki vibre, ki pi enpòtan pou pèp ayisyen an nan tèl moman done, pou nou nonmen mwa yo yon mannyè ki trè sinifikatif nan imajinè kolektif la. Kisa ki jou madichon an? Sou pakou istorik nou, pèp ayisyen an gen jou ki pote bonè pou nou, ke n estime nou dwe fete, tankou jou pwoklamasyon endepandans peyi nou, jou batay Vètyè ki ba nou viktwa sou sistèm kolonyalis, esklavajis rasis la, jou seremoni Bwa Kayiman, jou kreyasyon drapo nou, elatriye. Konsa tou, gen jou istorik ki kite move gou nan bouch pèp la, ki kite sikatris sou po nou, tankou jou Kristòf Kolon ak pirat panyòl yo pile tè sa a pou vin piye richès epi tabli lesklavaj. Jou yo touye fondatè nanchon nou. Jou lame etazinyen vin vòlè resous peyi a epi mete pèp la anba okipasyon fewòs yo. Malerezman nan almanak oksidan an, sosyete neyokolonyal la fè nou ap fete jou sa yo an menm tan onore bowo yo. Nou menm, bò kote pa nou nan almanak Boyo a, nou kalifye jou istoriko-malefik sa yo kòm jou madichon pou raple gou amè jou sa yo kite nan listwa nou e ki kite konsekans nan lavi pèp la jouk jounen jodi a.